Bonjou, bonswa e tout fanatik foutbòl. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou retounen pou nou pote dezyèm pati prezantasyon Vinicius Junior a pou ou. E m espere nou tout nou pral byen tande li epi pou nou kontinye fò nou toujou abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plizyè lòt jwè e ou kapab kòmante anba pou di ki jwè ou ta renmen nou prezante pou ou. N ap kontinye nan pati Vinicius la nan dezyèm pati a pou nou di w Vinicius Junior li te fè debi li nan Flamengo pandan l te rantre nan jwèt nan 82èm minit pandan l te ranplase Orlando Berrío. Yon match ke Flamengo te fè 1 a 1 avèk Atlético Mineiro nan stad Maracanã. Nan fen rankont lan, Robinho l te al wè Vinicius Junior l te di, Mwen mande l mayo m nan l te di e m ap l ap ban mwen apre entèvyou. Enben jèn pwodij lan, li menm n ap pale de Vinicius, li te pale l di se idòl anfans mwen, mwen kontan pou m jwe kont Robinho. Enpe pli ta, li te pibliye yon mesaj sou rezo sosyo yo, l te di, Rèv mwen reyalize. N ap pale de Vinicius Junior. 2 jou apre premye match pwofesyonèl li, li pwolonje kontra l avèk klèb la jiskan jen 2022, avèk yon kloz de racha ki fikse avèk 45 milyon ewo. 8 jou pli ta, e li pwolonje kontra li avèk Flamengo, se te le 23 me 2017. Klèb la li ofisyalize ke Vinicius li pral rejwenn Real Madrid an 2018, alòske misye te sèlman dispite 19 minit an pwofesyonèl. Vinicius li te rete, Real Madrid te prete l yon ane, e pou yon ane nan Flamengo, jiskaske chanpyona kapab fini. Enben, 11 jen 2017, e brezilyen an te jwe premye match li pandan l te titilè avèk ekip Flamengo a kont Avaí FC, men l te soti nan dezyèm mitan an a la 68èm minit de je, yo te ranplase l pa Felipe Viseu. Yon match ki te fini yon gòl patou. 10 out 2017, li make premye gòl pwofesyonèl li avèk Flamengo kont yon klèb chilyen ki rele SD Palestino nan dezyèm tou Copa Sud Americana an 2017, a la 73èm minit de je, swa yon minit aprè l te fin antre nan jwèt la pandan l te ranplase Everton, yon match ke yo te bat 5 0 nan stad Luso Brasileiro a. 20 out 2017, li make premye gòl li nan Serie A chanpyona Brezil lan kont Atlético Goianiense pandan l te reyalize yon double e l te bay viktwa avèk ekip li a, malgre yon katon jòn li te pran nan debi de match lan a la dizyèm minit de je, ki pa t gen twò grand enpòtans. Enben viktwa te fini 2 a 0 pou yo. Men match lan te premye match li ke l dispite nan tout entegralite l. Lè n di entegralite l, se premye match li te fin jwe nèt. Vinicius li dispite premye final nan karyè li nan okazyon Koup du Brésil 2017, fas avèk yon ekip ki rele Cruzeiro. Ebyen nan final sa li te dispite 2 rankont. Premye a te fèt 8 septanm 2017 a Rio de Janeiro. E a Rio de Janeiro, e dezyèm match la li te jwe le 28 septanm a Belo Horizonte. Se te yon match li jwe e sou 2 match final sa te jwe. Li dispite premye match la nan final la pandan li te antre nan jwèt a la 60èm minit de je nan plas Rodney. Match la te fini yon gòl patou. Toutfwa, e jèn jwè brezilyen an, li pa t jwe match retou a. E Flamengo li te pèdi sou pelouz Cruzeiro a nan seyans tir o bi. An desanm 2017, Flamengo dispite final pandan l te jwe sou 2 rankont final Sudamericana 2017 la fas avèk klèb ajanten an Independiente. Nan premyè rankont lan nan stad Libertadores de America a le 7 desanm 2017, Vinicius Junior li kòmanse match la sou ban dè ranplasan e l te antre nan jwèt a la 73èm minit de je nan plas Diego. Men l pa t rive fè diferans lan, ekip li a te pèdi 2 gòl a 1. Nan match retou a nan Maracanã a, 14 desanm, Vinicius li debite yon nouvèl fwa antanke ranplasan. Li te antre nan jwèt 55èm minit de je nan plas de Miguel Trauco. Match nil ki te bay viktwa avèk Ajanten yo ki te elimine Flamengo. Enben, an 2018, Vinicius li kòmanse gen plis tan de je nan ekip la e l te pli desiziv. Jwè a te yonn nan pwen fò ekip li nan kous nan tit nan koup Guanabara. Premyè faz Campeonato Carioca. Enben, l te konte 3 gòl nan 6 match ki te sèvi avèk Flamengo pou l te ranpòte tit la nan dènye match la kont Boavista. Match desiziv 18 fevriye 2018, li te tèmine sou yon skò de 2 gòl a 0. Vinicius li enskri dezyèm gòl li apre l te antre a la 61èm minit nan plas Lucas Paqueta. 15 mas 2018, li fè debi li nan pi gwo konpetisyon klèb ann Amerik di Sid lan ki se Copa Libertadores fas avèk klèb ekwatoryen an Emelec. Li rantre a la 67èm minit de je pandan l te ranplase Everton Ribeiro nan moman ekip li an t ap mennen 1 a 0. Li make 2 gòl an mwens de 10 minit ki bay viktwa avèk ekip li a. Li devni pi jèn jwè Flamengo ki make nan konpetisyon. E l te pi jèn jwè brezilyen ki make 2 gòl nan yon match nan konpetisyon sa. 23 mas 2018, nan okazyon yon match de Serie A kont Fluminense, Vinicius li te devni pi jèn jwè nan istwa Flamengo ki jwe 50 match a laj de 17 an 8 mwa e 10 jou, pandan l te ranplase René a la 46èm minit. Match nil yon gòl patou. Li te vin pli mature, li te bezwen ke 7 match sèlman, bezwen 7 match sèlman pou l egale nonb de gòl make nan ane ki te pase yo. O moman de adye li nan Flamengo nan yon konferans de près de 25 jen 2018 aprè seyans antrènman, li te pwovizwaman meyè bitè klèb la diran chanpyona Brezil la avèk 10 gòl nan 32 match. Enben misye kòmanse nan Real Madrid depi 2018. Avan arive Vinicius Junior nan Real Madrid 2017-2018, le 23 me 2017, li siyen nan Real Madrid pou 45 milyon ewo. Malgre solisitasyon de plizyè gran klèb ewopeyen. Sa depase òf de FC Barcelone ki te bay 25 milyon ewo pou Vinicius. E enterè sa a, e Paris Saint-Germain tou, ki te bay lajan pou misye, enben, yo pa t, e lajan sa yo pa t twòp, pa t twò kont pase Real Madrid, li te bay 45 milyon. Enben, transfè brezilyen an, minè a, li te entèdi. Li kapab rive aprè 18èm anivèsè li, enben, an jiyè 2018, an pwovenans de Flamengo kote l prete, Real Madrid te prete l. Enben, transfè a te raple, menm jan avèk Martin Odegaard, ki te, yo te prete misye, lè Real te achte l tou. Enben, 19 septanm 2017, kotch Flamengo a, Reinaldo Rueda, nan yon entèvyou akòde a la radyo espanyòl Cadena SER, li afime ke jij lan li prè, e li prè pou l jwe avèk Madrilèn yo. 23 desanm 2017, nan okazyon El Clasico, ki te fèt nan stad Santiago Bernabéu a, Vinicius Junior, li asiste yon match ki te opoze Real Madrid fas FC Barcelone. E nan okazyon sa, li te dekouvri fiti koyekipye li yo, malgre yon defèt, Real Madrid te pèdi 3 a 0. 31 me 2018, li te anonse ke kotch Real Madrid lan, Zinedine Zidane, e ke l kite klèb la 5 jou aprè, e twazyèm sak afile nan Lig dè Chanpyon fas avèk Liverpool. Men nan yon entèvyou akòde a Marca, jounal spòtif espanyòl. Prensipalman akse sou Real Madrid, Vinicius Junior, li montre li regrèt paske l pa t travay avèk antrenè fransè a, n ap pale de Zinedine Zidane. Ranplase kotch fransè a, li te anonse yo te ranplase kotch fransè a 13 jiyè 2018, se te Julen Lopetegui ki te kite ekip Espay la 2 jou de premye match li nan Koup Dimond 2018 la. Li te chaje pou l pran kòmand klèb madrilèn nan. Daprè laprès as, li te vle konsève Vinicius nan pwochèn sezon 2018-2019 la. E donk, yo refize pou yo mande prè nan Flamengo nan yon akò ki te fèt an me 2017. Nan yon entèvyou ki te pale de nouvèl rekri Real Madrid lan, Vinicius Junior e Rodrygo yo achte pa klèb madrilèn nan 45 milyon an jen 2018. Chèn tele yo te bay entèvyou sa a nan chèn brezilyèn Sport TV. E lejand Real Madrid yo ke estime ke 2 nouvèl rekri yo te koute 90 milyon ewo e yo 2 a yo pat gen plas yo nan ekip sa. Madrid se yon klèb avèk yon trè fòt demand, se 2 jwè ki pa twò jwe. Tout moun reve pou yo jwe a Madrid. Nou konnen ke yo arive, yo pa arive jwe e yo toule 2 ap jwe sou kote. Se Zé Roberto ki t ap pale, se yonn nan meyè jwè ke mwen wè. Li pa enpoze e Towo apèn jwe, li te fè yon mèvèye ane a Maroc, enben, sa te rann li nan Barcelone. Se konsa yo t ap pale, yo di, e jan Eto'o te fè l nan Barcelone nan, lè l t ap sot nan Maroc. Se Clarence Seedorf ki t ap pale. Debake nan Real Madrid e premye match amiko an 2018. 12 jiyè 2018, dat kote l te fete 18 an, li rejwenn ofisyèlman Real Madrid. 20 jiyè 2018, Vinicius li prezante nan stad Santiago Bernabéu a pandan l te fè dè drib e dè jongle, e kote l t ap jongle balon. E nan demen de prezantasyon li, plizyè medya entènasyono te ekri jwè a kòm pwomès ki pi chè nan istwa foutbòl la. Yo te enskri li avèk U19 Real Madrid yo, l te seleksyone pa antrenè madrilèn nan pou International Champions Cup 2018 ki te dewoule Ozetazini. Brezilyen an li jwe premye match li avèk Real Madrid nan konpetisyon fas avèk Manchester United le premye out 2018. Byenke match lan li pat ofisyèl, Vinicius Junior te titilè e yo te ranplase l a la 62èm minit pa Oscar Rodriguez. Defèt 2 a 1 nan stad Hard Rock Stadium. A la fen de match lan, Vinicius li te pale nan yon entèvyou e li te pale, li di mwen akonpli rèv danfan mwen e ke mwen pote mayo sa, mayo Real Madrid la. Brezilyen an konvoke pou dispite twofe Santiago Bernabéu a 2018 fas avèk Milan AC. E yon match ki te fèt 11 out. Enben li te antre an je a la 77 èm minit, o moman madrilèn yo t ap mennen 2 a 1. Skò final se 3 a 1, Vinicius li ranpòte premye twofe li avèk Real Madrid, byenke se swa yon senp match, e se te yon senp match, e seleksyone pou l jwe premye match li chanpyona a avèk ekip premye a fas avèk Getafe. Li te jwe toudemèm avèk Real Madrid Castilla a pandan l te altène pa ekip premye a. E Vinicius Junior dispite premye match li avèk Castilla a le 26 out 2018 fas avèk Las Palmas nan kad de premye joune chanpyona espanyòl la, de twazyèm divizyon, nan yon rankont kote yo te bat 2 gòl a 0 nan stad Alfredo Di Stefano a. Vinicius li kòmanse match la antanke titilè avan pou yo te ranplase l a la 73 èm minit de je. Li enskri premye gòl li avèk Real Madrid Castilla a le 2 septanm 2018 fas avèk lòt klèb madrilèn nan ki se Atlético Madrid B a, pandan l te reyalize yon double yon match ki te fini 2 a 2 nan stad Cerro del Espino a. Dezyèm gòl match la te enskri sou yon frap odela de 16 mèt li te fini nan likann nan. Nan match sa a, chanpyona a, Vinicius li te viktim de yon mòzi e nan kràn li pa Alberto Rodriguez. Kote Alberto Rodriguez, men fè moun yo konprann Alberto Rodriguez ta pral mòde misye nan tèt. Aprè li te tonbe sou tèren an e pandan l te nan yon dyèl avèk Alberto. Nan fen rankont lan, abit lan li te deside pou l delivre yon katon jòn avèk Alberto e Vinicius te pran yon katon jòn tou. Debi li avèk Real Madrid, gwo ekip Real Madrid la. Vinicius Junior, li fè debi li avèk Real Madrid 29 septanm 2018 fas Atlético de Madrid. Li antre nan fen match la nan plas de Karim Benzema. Men li pat rive fè diferans lan pou Real Madrid, match lan ki te fini 0 a 0. Li te premye jwè ki ne aprè premye janvye 2000 ki jwe yon match ofisyèl sou koulè klèb madrilèn nan. Avèk arive de Santiago Solari nan pòs antrenè nan plas Julen Lopetegui le 29 oktòb 2018, Vinicius li te pi souvan alinye e prestasyon li yo te yon ti jan pi bon. Malgre manke efikasite li nan dènye jès li yo, li debite premye match li antanke titilè 31 oktòb 2018 nan yon match Koup di Wa fas avèk UD Melilla. Nan match sa a, jwè brezilyen an li te reyalize yon bon pèfòmans, li te atribye 2 pas desiziv e nan stad Alvarez Claro a. Premyè gòl ofisyèl misye nan Liga a li te enskri le 3 novanm 2018 nan viktwa ekip li 2 0 fas avèk Real Valladolid. Jwè brezilyen an li te antre an jè la 73 èm minit nan plas Marco Asensio. Li te enskri yon gòl a la 83 èm minit. Li te debloke sitiyasyon an pou Real Madrid ki te an mank denspirasyon nan match lan. 7 novanm 2019, Vinicius Junior dispite premye match nan karyè l nan Lig dè Chanpyon de UEFA fas avèk Viktoria Pilsen aprè l te antre an jè a la 62 èm minit de je, yon viktwa 5 0. Nan match sa a fas avèk ekip tchèk la, li atribye yon pas desizif a Toni Kroos nan 67 èm minit, swa 5 minit aprè li antre. Li te vin devni twazyèm e pi jèn jwè Real Madrid ki dispite yon rankont nan Lig dè Chanpyon dèyè Iker Casillas e Raul Gonzalez Blanco. Edisyon 2018-2019 nan Lig dè Chanpyon an, Real Madrid tèmine premye nan gwoup li a devan AS Roma, gras avèk viktwa madrilèn yo e nan Lig dè Chanpyon. E li dispite Koup di Mond dè Klèb de fifa 2018 ki te fèt o Emirat Arab Ini e diran mwa desanm. Nan konpetisyon sa a, Vinicius Junior dispite final la le 22 desanm 2018 fas avèk ekip Emirat la de Al Ain Club pandan l te antre an je a la 84 èm minit de je nan plas Lucas Vazquez la. Viktwa 4 a 1 nan stad Sheikh Zayed la se premye twofe majè misye. Se te premye twofe majè ke l te ranpòte e avèk Real Madrid. 5 mas 2019, e li viktim de yon blesi nan chevi li okou de match de uityèm de final retou nan Lig dè Chanpyon an kont Ajax Amsterdam, defèt 4 a 1 lakay Real Madrid, kote yo te elimine. E 3 fwa chanpyon Lig dè Chanpyon an, li te elimine, men e yo ta pral absan, misye ta pral absan de teren diran 2 mwa. N ap pale de Vinicius Junior. An rezon de eliminasyon sipriz sa fas avèk Ajax e movè pèfòmans de Solari, Florentino Perez, prezidan Real Madrid lan, li te deside limoje antrenè espanyòl la e l te ranplase l pa Zinedine Zidane, yon fidèl ke klèb la konnen. E desi pa antrenè li ki te atribye tout konfyans li Vinicius Junior, li remèsye antrenè li sou Instagram, antrenè yo te revoke a, pandan l te rann li omaj. Enben, le 22 mas 2019, Vinicius li eli meyè jwè madrilèn nan mwad fevriye. Li fè retou li le 5 me 2019 kont Villarreal pandan l te antre an je a la 74 èm minit de je e nan plas Brahim Diaz. Viktwa 3 a 2. Malgre sa, Tite, seleksyonè ekip nasyonal Brezil lan, deside finalman pou l pa t konvoke pou l dispite Copa America 2019 la ki t ap fèt nan peyi orijin yo 14 jen pou rive 7 jiyè 2019. Aprè yon bon sezon de la pa de Vinicius avèk 7 bi e 13 pas desiziv an 36 match malgre yon blesi, enben 2019 2020 mèkato a te pran e mèkato ki te pase a 2019 2020 an li te arive de plizyè lòt jwè nan sektè de je a. Bò kote Vinicius ap jwe a menm, Takefusa Kubo, li te arive lib de FC Tokyo, Rodrygo te arive pou 45 milyon ewo an pwovenans de Santos e Eden Hazard ki te rive pou 120 milyon ewo, bonis pat ladann, ki sot nan Chelsea. Kubo te pral answit prete pou yon sezon a Mallorca. 25 septanm 2019, li te otè de yon gòl fas a Osasuna. Kle gòl sa a te premye make pa brezilyen an depi blesi li. E misye ta pral kriye sou tèren an e pandan l ta pral plen emosyon, n ap pale de Vinicius paske l te fè 2 mwa blese. 11 desanm 2019, li enskri premye gòl li nan Lig dè Chanpyon fas avèk Klèb Bruges. Premye mas 2020, li lanse nan do defans lan, li bat Ter Stegen de prè e l ede pa Gerard Piqué tak devye trajektwa balon an. 71 èm minit de je avèk gòl sa a brezilyen an, li te devni pi jèn bitè nan istwa Klasiko a 19 an, 233 jou pandan l te bat rekò de Lionel Messi ki te gen rekò sa a nan men l 19 an, 259 jou depi 2017. Enben sezon 2019 2020 an, li te entewonp pa pandemi kowonaviris la. Chanpyona espanyòl la ta pral chwazi pou l reprann nan mwad jen. Brezilyen an te montre efikas li avèk yon gòl e yon pas desizif pou l te kapab wè jwèt li a e kondisyon fizik li amelyore gras avèk èd de yon preparatè fizik e de yon kuizinye ke yo te pase e yo te mete lakay misye menm pou l te ede l. 21 oktòb 2020, li enskri dezyèm gòl li nan Lig dè Chanpyon nan yon defèt sipriz de Real Madrid fas o Ikrenyen yo Shakhtar Donetsk. Ann ale pou karyè misye an seleksyon rapid vit, Vinicius li apele pou premye fwa avèk ekip Brezil lan de mwen de 15 an a laj de 13 an. Seleksyonè a, Claudio Caçapa, li te wè jwè vedèt li a malgre yon ane e li te gen yon laj ki minè. 31 mas 2015, Vinicius li jwe premye match li avèk mwen de 15 an yo fas avèk ekip Bèljik dè mwen de 16 an nan yon match amikal, match nil 1 a 1. 30 oktòb 2015, li konvoke pa antrenè li Guilherme Dalla Dea pou l patisipe nan chanpyona Conmebol dè mwen de 15 an an 2015 avèk mwen de 15 an yo li dewoule ki te dewoule an Kolonbi. Li make yon gòl, li te make yon gòl nan viktwa 6 a 1 fas avèk Pewou pou dezyèm tou. Li make 2 gòl nan viktwa 3 a 0 kont Bolivi dizon, e li asire kalifikasyon l pou demi final konpetisyon an. Nan dènye match gwoup B a, li mete yon gòl 6 0 fas avèk Irigwe. Brezil li te premye plas la nan gwoup B a. Li make yon gòl nan viktwa li 3 a 1 sou Ekwatè pou demi final la. Brezil li ranpòte tit la pandan yo te bat yon nouvèl fwa Irigwe men sèt fwa si se nan seyans de tir o bi 5 4. Byenke Vinicius Junior te make, li pa t make, e li pa t make nan final la, li te chanpyon dè mwen de 15 an de Conmebol e l tèmine dezyèm meyè bitè nan konpetisyon avèk 6 gòl, dèyè lòt brezilyen an ki se Vitinho avèk 7 gòl. Ann ale kounye a pou Brezil, mwen de 17 an. 24 jen 2016, li konvoke pou premye fwa avèk ekip Brezil dè mwen de 17 an pou match amikal kont Chili. Li te jwe a Teresópolis. Li make 2 gòl nan viktwa 4 a 2. 4 a 2, le 26 out 2016, li konvoke pou match amikal kont Irigwe. Li make yon gòl nan viktwa 5 2 kont Irigweyen yo. 26 septanm 2016, li konvoke nan Brics Football Cup e l te chanpyon aprè l te bat Afrik di Sid 5 a 1. Li tèmine meyè bitè konpetisyon amikal sa avèk 4 gòl. Li te osi konvoke pou l patisipe o Nike International Friendly 2016 ki te lye an Florid. Nan premye match li, 30 novanm 2016, li make 2 gòl ki elimine La Turquie, skò 4 a 2. Nan final tounwa a, 4 desanm 2016, Brezilyen an pèdi kont Etazini e te fini dezyèm konpetisyon an defèt 3 a 0, li mete yon total de 3 bi nan konpetisyon amikal sa a. 23 fevriye o 19 mas 2017, se te chanpyona Conmebol dè mwen de 17 an 2017 ki te lye o Chili. Vinicius li te konvoke pa antrenè li, Carlos Amadeu pou konpetisyon sa. Brezilyen an te kòmanse chanpyona kontinantal la kont Pewou 25 fevriye. Vinicius li make premye gòl li nan tounwa a nan trèzyèm minit de je viktwa 3 a 0 fas nan Estadio La Granja. Nan twazyèm match gwoup 2 brezilyen yo, 2 mas, li jwe kont Paragwe e Vinicius li reyisi pi gwo gòl tounwa a pandan l te reyalize yon kou di chapo sou 3 advèsè diferan. Gras avèk gòl sa a, brezilyen an tèmine rankont lan pa yon solid 1 a 1 nan faz final ki te opoze 3 premyè ekip 2 gwoup yo. Brezil li te fini premye nan gwoup la, dezyèm match nan faz la le 11 mas, le 11 mas yo te opoze ekip Venezyela a. Vinicius Junior li kontribye nan match lan pandan l te mete yon gòl a la 83 èm minit de je yon viktwa 4 0. 14 mas, twazyèm match nan final la, nouvo Neymar Junior a, se konsa yo te rele l, li te enskri yon double nan viktwa 3 a 0 kont Ekwatè. 17 mas, match desizif pou brezilyen yo, li te genyen match la kont Kolonbi, yo kalifye pou koup dimond dè mwen de 17 an 2017 la, ki te fèt ann End. Choz fèt pou seleksyon brezilyèn nan ki anchene viktwa nan konpetisyon avèk yon 3 a 0 enflije avèk Kolonbi yo. Vinicius Junior te yonn nan prensipo pwotagonis match lan paske l te mete yon double. Brezilyen an te chanpyon nan tounwa a. Vinicius te eli meyè jwè e soulye dò nan tounwa avèk 7 gòl. Brezil mwen de 20 tan yo. An jen 2018, Vinicius Junior li konvoke pa antrenè ekip Brezil de mwen de 20 tan an, Carlos Amadeu, pou yon seyans antrenman ki dewoule pandan koup dimond 2018 lan an preparasyon chanpyona Conmebol dè mwen de 20 tan an 2019. Li dispite mwen de 20 tan an, li dispite premye match li avèk mwen de 20 tan an 13 oktòb 2018 nan yon match amikal fas Chili antanke titilè, match ki te fini 1 a 1 nan stad Estadio El Teniente. Gwo Brezil la, 28 fevriye 2019, li konvoke pa seleksyonè Brezil lan ki se Tite pou l dispite 2 match amiko fas avèk Repiblik Tchèk e Panama. An rezon de bòn pèfòmans li avèk Real Madrid, nan konferans de près antrenè Seleção a, li eksplike ke l konvoke Vinicius Junior pou l ba l yon opòtinite pou l grandi an rezon de bòn pèfòmans li avèk Real Madrid dènye tan yo. Malerezman akoz de blesi li nan match de Lig dè Chanpyon UEFA fas avèk Ajax Amsterdam le 5 mas 2019, Vinicius li pat apt pou l te jwe 2 rankont sa yo. Tite, li te kòmante absans misye, li te di, Yon mank opòtinite de la pa de Vinicius piske jwè brezilyen an, li te blese pou 2 mwa e li te dwe retounen 2 semèn e nan debi Copa America 2019 la. Pou palye absans li, yo te konvoke David Neres k ap jwe nan ekip Ajax la. Finalman, jwè brezilyen an li pat la avèk seleksyon apre yon bon sezon. Aktivite ekstra-spòtiv misye, jèn brezilyen an li se yon atlèt Nike, mak spòtif amerikèn nan, li repete e trè to, depi lè misye te gen 13 an, Nike te avèk li, Vinicius, li prezante sou djakèt FIFA 2020, FIFA 20 edisyon chanpyon, okote de Virgil van Dijk e de Jadon Sancho. E n ap pale de stil de je Vinicius, misye se yon dwatye, Vinicius Junior li jwe nan pòs atakan prensipalman antanke elye goch, men l kapab jwe sou tout fwon atak la, kèlkeswa elye dwa oubyen atakan pwent. E Vinicius li souvan konpare avèk foutbolè brezilyen an Neymar, e yo trè sanblab. Enben pou jèn gason a laj de tay li, misye mezire 1 mèt 76, li atire atansyon kotidyen espanyòl AS, ki te rele misye yon vèzyon modèn pi fò ke Neymar. Se sa AS te mete. Pafwa, yo rele misye nouvo Neymar. Li admèt, le 27 mas 2018, li pran egzanp sou Neymar e l toujou pa dakò pou yo konpare l avèk Neymar. N ap pale de Vinicius Junior. Nan prezantasyon nan Real Madrid, li avwe admirasyon l pou Neymar pandan l te dezinye kòm idòl li. An mas 2018, ansyen foutbolè brezilyen an, li te genyen koup dimond 1970 la, li optimis osijè de foutbòl de Vinicius lan. Li posede yon abilite e yon vitès enkwayab e yon grand eksplozivite, keseswa nan dwa li, e se konsa e yon nèg tankou Pelé t ap pale de Vinicius. Vinicius posede e de nasyonalite afrikèn, misye an koup avèk yon ti dam pou le moman. E mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa, moun ki pral gade l yo. E mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la. Pou kapab ankouraje nou, sèlman ou kapab envite zanmi w, ou kapab pataje l, envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Lè sa a, n ap kapab gen ankourajman pou n pote plis jwè pou ou, ou kapab jwenn jwè prefere w la. Mèsi a tout moun. N ap kwaze pwochèn fwa pou yon lòt jwè.